Je veux vous mettre en garde. N a sonje ke Maten Deba te pale. E la, nou pran responsabilite nan sa n ap di maten an la. J'ai parlé ce matin à plusieurs étudiants haïtiens qui résidaient en Russie. J'ai parlé à plusieurs étudiants haïtiens, jodi a k ap etidye an Risi, madam, mesye. Nou konn kisa Larisi fè? Larisi bloke tout sa k ap antre lakay li. An patikilye, lè kach ne, an patikilye, lè mask. Ah wi. Paske le gouvènman ris vin dekouvri ke yo voye ba yo plizyè mask, anfèt, yon kargezon de mask anpwazone, kontamine. Lè w genyen nan figi w yon kach ne ki kontamine, pa gen okenn jan pou w pa mouri tankou se poul jan w wè fransè yo ap mouri la, jan w wè ke ameriken yo ap mouri la, paske se ou respire sa ki anndan mask la, madanm, mesye. Donk, ce matin, l'émission Matin Débat pour votre survie, je veux vous mettre en garde contre ces masques commandés par le gouvernement haïtien. N a sonje m te pale, wi. N a sonje m te pale. Fò nou fè trè atansyon avèk mask sa yo ke yo kòmande la semèn sa a. Bon, an kwè gen Ayisyen Ki kontwòl ke Ayiti genyen pou al detèmine ki mask ki pa kontamine, ki mask ki kontamine? Non men, Louko, E deja. E tout lapolis yo ap fè mask. E deja, madam, mesye, deja, madam, mesye, nou gen anpil fo tès ke nou pran deja nan peyi a. Donk, se sa le danger ki a donk nan kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba, n a sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman an kòmande yo, fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazone, ki mask ki pa anpwazone. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin, est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi G8 yo. N a sonje Maten Deba te pale. Donk imajine w yon sèl fwa ou gen yon mask kontamine nan figi w. Enben se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa w wè k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pral pase an Ayiti wi la. Ok, si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske w konn sa yo di a? Se pa yon bagay pi timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja, Louko. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mask, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Enben, ok. Nou tout ap vini. Deja gen tès, madanm, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Kòmsi tès la ka di w, tankou gen yon zanmi ki te di m, gen yon bann tès la, yo di w ou pozitif, ou pa.